Sa se dezyèm pati videyo a. Pastè Malory, sè Ozan gen mennaj, li gen fiyanse. On fi pa ka gen fiyanse pou l ap twonpe mennaj li avèk on lòt moun pou n rele sa erè. Se pou n di, frè legliz la yo kofre l anba l la, se pa li l renmen. Sè Ozan te sipoze gen le kouraj pou l di frè a m pa ka avè w, m ap pran on lòt moun men ki stil de moun ke m renmen. Se pa di m di sè Roselande pou m di sè Roselande ka pran plezi l, ke l pa ka pran plezi l. Wi sè Roselande gen, li jèn. L ap travay nan yon radyo, li fini lekòl, li ka fè tèt li plezi. Men kesyon nou kenbe yo an kaptivite, n ap di yo sa Labib di, Labib te di sesi, Labib te di sela, Labib te di sela. Tout moun pa ka obsève Labib non. Tout moun pa ka obeyi Labib. E pwoblèm ki vin rive n avèk sè Roselande se paske nou fè l konnen sèl bagay ki pi grav nan mond lan se fè bagay. Pandan n ap pale moun mal, n ap vòlè sa moun posede, n ap pran afè moun, nou tripotay, nou lang long, e nou met nan tèt li fè bagay se bagay ki pi grav ki egziste, l oblije kenbe sa yo. L oblije ap fè yo an kachèt. Se sa k vin rive l la wi. Kòman nou konprann ke m wè kretyen ap di Sè a son erè l fè, nou pa ka lapide l. On fi gen mennaj ap twonpe mennaj li epi n di rele sa erè. On fi ap twonpe mennaj li avèk on lòt nèg epi n rele l erè. Sa son desizyon byen planifye, sa pa on erè. Si se te ame fiyanse l, sa yo t ap pase, m t ap dakò son erè si se te fiyanse l wi. Si se te mennaj pa l, moun ki te avè l, moun ki nan vi l la, se avè l sa yo t ap rive. M t ap dakò s on erè wi. Men kòman ou konprann yon fi ap twonpe fiyanse l epi nou rele sa erè? Nou mechan mesye, nou ipokrit twòp moun legliz. Mwen menm m pi gwo, mwen menm m gwo legliz e k pap menm jan avèk legliz nou fè yo. Mwen m pa vin vòlè, m vin pote limyè, m vin fè moun eklere. M pa vin la pou m vòlè. Dayè m pa fè legliz a lajan moun. M pa konstwi legliz ke m pran kòb moun pou m konstwi legliz. M fè legliz avèk kòb mwen. M son spiritualist, m travay, m ede moun jwenn kòb pou m fè. M pa vin mande moun vin ede m fè sesi, vin ede m fè sela. M pa vin vòlè nan legliz. Se nou menm se yon pakèt vòlè nou ye, se sa k fè nou fè koripsyon an konsa, e nou k konwonpi moun yo, se nou k koz tifi a fè sa wi. E se paske l pa gen libète k fè l kenbe videyo yo pou l ka gade l pou kò l wi. E libète l pa gen wi. Sè Rosette pa fè erè. Si w pa konn sa k erè a, si se t avèk mennaj li, m se grenn moun ki te pral chache l kote l ye, ba l moral, remoute moral li, se fiyanse l, se mennaj li, sa ka rive l te fè videyo l, sa pibliye pa erè, se fiyanse l. Men kòman w konprann ke on fi ap twonpe mennaj li nou rele sa erè? Nou mechan moun legliz. Moun legliz nou mechan. E jodi a m wè nou vòlè vre. Nou mechan anpil. Jodi a m ba nou legen. E jodi a m wè nou vòlè vre. Koze k gen isi? E vòlò e! E vòlò e!